Maten an, nou ap salye tout moun dans la option de la prière, kote ke nou leve maten an avèk tèt nou byen wo devan Papa nou, pou nou kapab priye le Seyè maten an dans l'option de la prière. Letènèl avèk fosil li nan men li, l ap jije tout moun, kèlkeswa moun ou ta ye maten an. Wi, maten an, se Letènèl k ap kòmande, se Letènèl k ap kòmande. Se Letènèl k ap kòmande, se Letènèl, se Letènèl k ap kòmande tout moun nan tout zafè. Letènèl poze men sou nou maten an, li poze men pou delivrans n ap genyen maten an. Premye lekti nou ki se nan Sòm 119, le vèsè premye, li di maten an: Heureux ceux qui sont intègres dans leur voie et qui marchent selon la loi de l'Éternel. Heureux ceux qui gardent ses préceptes, qui le cherchent de tout cœur. Que le Seigneur bénisse, ke le Senyè beni maten an, kontinye beni pou le Seigneur. Que le Seigneur bénisse ou menm maten an, ke le Senyè beni w, ke le Senyè beni w, ke le Senyè beni w. Que le Seigneur bénisse ou maten an. Nou se pitit Bondye, nou se pitit Bondye maten an. Nou se pitit Bondye, nou se pitit Bondye. N ap mande Bondye anpil kouraj maten an avèk fòs pou l kapab mennen nou rive kote. Glwa a Jezi. N ap mande Bondye anpil kouraj maten an, n ap mande Bondye anpil fòs, n ap mande Bondye anpil fòs maten an, pou ke Bondye kapab pran swen lavi mwen avè w, pou ke Bondye kapab kondwi mwen avè w, pou ke Bondye kapab mennen mwen avè w, paske nou se pitit Bondye. Ou menm ki ap dekouraje chak maten, ou menm ki gen pwoblèm, ou menm ki santi ki dekouraje, ki pa kapab avanse, tèlman pwoblèm anvayi w, tèlman maladi anvayi w, ebyen nou genyen yon sèl zanmi, yon zanmi fidèl ki kapab delivre w nan tout sa ke w ye a, ki kapab mennen w nan kote w prale a, ki kapab rive avè w kote w prale a, se Jezi. Pa panike m, pa panike m, Jezi fè m pitit Bondye. Ou pa bezwen panike m, frè e sè byeneme, ou menm ki pa renmen lè moun ap fonksyone byen, ou menm ki pa renmen wè lè moun ap grandi, pa panike m. Maten an sur la radio télé MFV vous disent, pa panike m. Jezi fè m pitit Bondye, Jezi fè m pitit Bondye, pa panike m, mes bien-aimés. Nou pral li ansanm avèk ou nan Pwovèb 24, Pwovèb 24, Pwovèb 24. De même, connais la sagesse pour ton âme. Amen. Connais la sagesse pour ton âme. Pa panike, pa panike. Pa panike, pa panike. Maten an, se Koral Théophile ki t ap pase avèk nou, wè, nan studio a pou te kapab pote kèlke mo de konsèy pou rejwi nanm nou ki bezwen lapè, ki bezwen lapè. Mon fils, mange du miel, car il est bon. Un rayon de miel sera doux à ton palais. Un rayon du miel sera doux à ton palais. E gen de fwa ou rete, fò ta pran yon ti mizik kanmenm pou mande Seyè a pwoteje kò a. Pafwa lespri a fatige, lespri a mande pou n ta fè, vwala, yon ti repo avèk kèlke choz, vwala, yon ti son. W ap gade menm si lè w fin ouvè ti mizik ou, met ti mizik ou bò tèt ou, w ap gade menm ti zandolit, w ap gade menm ti ravèt, ti bèt ap pase bò kote w la. Vwala, menm sèpan an li vin dou. Menm si w ta wè l ap pase bò kote w la, se pa ou l bezwen, li pa pral fè w de mal, paske li tande son an ki agreyab. Wè, se sa, se sa. E sa k fè li ankò bon, mes bien-aimés frères et sœurs, ou menm ki se kretyen, ou menm ki se moun, ou menm ki se moun, maten an nou adrese nou avèk moun, ou konprann, nou adrese nou avèk moun. Ou menm ki se moun, w ap tande maten an, e bèl ti chan sa yo, nou dedye yo espesyalman avèk les membres de la radio Télé MFP, la voix des angéliques internationale. Maten an, pa konn sa k ap pase, pa konn sa k ap pase maten an ki mande nou nenpòt jan sa ye, nou bezwen ti son nan zòrèy nou. Ou menm ki fèk tande sou chanèl sa, e pa neglije aktive klòch ou, vwala, e pa neglije aktive ti klòch ou, ou konprann, depi w klike sou ti klòch lan, mentnan, w ap tonbe dirèkteman sou abònman, sou abòne, ok? Abòne, abòne w. Abòne avèk kanal sa, se ede nou fè travay sa, paske nou pa ta renmen wè n ap desann konsa. Abòne epi pataje, pataje avèk nou, pataje avèk nou. Bondye beni w maten an, ann kontinye pou n kapab tande Théophile k ap pote bon bagay pou nou maten an. Yes. Kiyès ki pa ta renmen loure Bondye maten an? Kiyès ki pa ta renmen loure Bondye? Kiyès ki pa ta renmen loure Bondye maten an? Kiyès? Kiyès ki pa ta renmen loure Bondye maten an? Paske nou pa gen yon lòt moun ankò. Nou pa gen yon lòt sovè, nou pa gen yon lòt souveren sakrifikatè. Yon sèl moun ki rele Jezi de Nazarèt, se lè w aksepte li, ou dakò pou fè louranj pou li. Hein? Ou dakò pou fè louranj pou li. Ou dakò pou fè louranj pou Seyè a. Ou dakò pou antre nan kontèks, hein, yon adoratè. Ou dakò pou antre nan yon kontèks adoratè. Hein, gade non, ou, se kòmsi tout zanj nan syèl la, yo desann pou yo vin abite lakay ou. Nou viv twòp bagay nan mond sa a. E se tout jounen se mepri, tout jounen se mepri. E nou viv pou nou tande de mepri. Nou viv pou nou kapab tande de mepri, pou nou kapab jwenn sa yo ofri nou yo vre. Menm si se pa mwen menm, vwala, menm si se pa mwen menm, se yon lòt. Ki ap fè demagoji, rayi moun, tout jounen vle tiye moun, vle fè bagay ke ou menm menm ou pa t espere, e se gade w gade, ou wè ke s on moun. Moun nan pran zam ni l tiye, li pran manchèt li l rache, li pran frenn ni l pike, e lè w gade pou wè s on moun k ap fè sa ak on moun parèy li. Sa vle di ke lè w ap analize bagay yo, bagay yo pa dous. Men kan lorsqu'il s'agit preuve d'être adorateur, w ap wè ke e Bondye li menm li pote nou sekou. Li reyamenaje lespri a, li reyamenaje kè a, kò a k t ap sezi, k t ap tranble, k te anba perèz, ebyen, vwala, li kòmanse chanje koulè. Plim sou kò a kòmanse chanje. Cheve nan tèt lan kòmanse pa chanje. Vizaj la tou ap transfòme. Paske espri kriminèl la, li pati ap kite kò a. Maten an, n ap di Bondye mèsi, maten an, avèk fason ke nou antre maten la, pou nou kapab pote pou ou ti videyo sa. E nou kwè ke nou pa pral pli lwen ansanm avèk ou pandan nou pral priye Leseyè. Paske li di, otan de fwa nou priye, se otan de fwa Satan ekate nou. Otan de fwa nou priye, se otan de fwa Satan pa ka kanpe pre nou. Otan de fwa nou priye, se otan de fwa nou jwenn rezilta de sa ke n ap mande. Amèn, alelouya. Maten an, nou di Papa nou an mèsi. N ap di Senyè nou an mèsi. N ap di Senyè nou an mèsi paske li vivan. Li konn tout sa yo n ap pase a. N ap di Senyè nou an mèsi nan opsyon de la priyè paske l konnen afè nou pa bon. Li konnen tout sa ki grav k ap travèse nou. Li konnen yo plis pase nou. Maten an nou kanpe sou pawòl la. Jezi, ou menm ki abite nan syèl la, chak fwa n ap apwoche devan twòn ou, nou santi, Seyè, n ap apwoche nan yon vil. Nou santi n ap apwoche kote moun, kote, wo, kote yon espesyal abite. Men ke peche nan kò a pa pèmèt ke nou ka rive debou, paske w se yon Dye damou, ou se yon Dye pwisan, ou se yon Dye terib, Pè. Men maten an, n apwoche devan twòn de gras ou pou nou di w, padone nou de tout fot nou fè ki mal. Padone fot peche lemonn pou nou souple, e transfòme lemonn a ton imaj. Paske ou di nan pawòl ou, Seyè, se ou menm, se ou, Seyè, ki te pote lapè dan lemonn, men lè w te pote lapè, ou pa t vin ak zam. Men jodi a nou wè lemonn, Seyè, avèk le pwojè de pè, nou wè ke se lèzam atomik, nou wè se gwo zafè, Seyè, k ap fèt, se tank de gè, se bri de gè. Mais tu as été déjà dit, Seigneur, dans ta parole, oui, au moment où nous allons entendre le bruit de guerre, c'est un moment qui proche. À nous d'être réfléchir sur ce processus de la fin. Alò, Seyè, nou panse ke kanmenm nou dans la fin des temps. Fais grâce, Seigneur, au peuple de Dieu. Fais grâce aux enfants de Dieu qui sont sur la terre, qui sont dans le monde. Tu nous avais dit, Seigneur, dans Jean 17, nous dans le monde, ou p ap ka retire nou dans le monde, men pou nou kapab pwoteje nou de tout mal. Aidez nous, Seigneur, pour que les choses mal ne sont pas dans notre cœur, car nous sommes tous enfants de Dieu. Nous sommes tous des témoins de Jésus sur la terre. Sa k fè, Seyè, nou ta renmen gen yon vi apa. Nou ta renmen, Senyè, pou nou pa ta viv menm jan avèk tout lòt yo, souple. Nou gen nan moun nou yo la ki malad. Gen nan yo tou, Seyè, ki soufri. Sila yo ki soufran mentnan, ki ap tande, Seyè, nan moman espirityèl sa maten an. N ap mande w, w a va pwoteje yo, kouvri yo pou nou, kouvri sante yo, Pè. Sila yo ki a Kanada, ki malad nan lopital jeneral, Pè Selès. O, la sè Louna, n mande w souple, tanpri, restore l pou nou, Papa. Wi, sila yo ki nan kanal Meksiko, Papa, ki nan fwontyè Meksiko pou Miami, pèmèt ke yo kapab rejwenn, Seyè, direksyon pou yo kapab dirije yo kote yo prale a, nan demè ke yo prale Ozetazini. Seyè, se de pasaj ke yo ye. Genyen tou ki a lopital jeneral maten an, n ap mande w pou kapab ale pwoteje yo, souple, vizite yo pou nou. Ke sila yo ki nan yon sal doperasyon pral opere, men ki bezwen sekou, ki pa gen kòb, ki bezwen yon men, ki bezwen yon moun ki kapab pote yo sekou. Gen sila yo tou, Seyè, ki grangou depi konbyen jou yo pa jwenn pou yo manje. Gen lòt ki abandone. Gen lòt ki pa nan travay. Sa vle di ke nou chaje ak pwoblèm kote nou ye la, Seyè. Gen lòt moun ki konn rele nou pou mande nou kichòy. Souvan nou pa genyen. Se sa k fè n ap mande w souple maten an dans l'option de la prière, w a va mete moun sou chemen an. W a va mete moun sou chemen nou. W a va mete misyonè sou chemen nou ki kapab ede nou souvan pou pote chaj sa yo ak fado yo ki lou pou nou. Tanpri Seyè, nou bezwen moun ki konprann travay ministè Evanjil Plis Fe ap fè. Nou bezwen, Seyè, de jan ki apiye pwogram sa, ki di m fè tèt mwen plezi pou mwen voye tèl bagay chak mwa. Sa va itil nou, sa va sèvi nou pou n sèvi moun. Ki santi gen timoun ki pa ka peye lekòl, gen fanmi ki poko voye timoun yo lekòl jiskaprezan. Seyè, ou di w se mèt lajan nan lemonn. Ou di se ou menm ki mèt tout bagay. Nou mande w fè gras pou nou souple, aie pitié de nous Papa, nou priye w o non de Jésus Sauveur. Nou te priye w.